Èske w konnen frè m, lè y ap priye a menm, mwen menm, e bò kote m yo te ye. E bò kote m yo te ye. Mwen menm, ou konnen m se yon nèg depi lontan, m te ka di, jan papa m te ye a, e konsa m ye mwen menm. Ay, mwen m se yon nèg ki kapon anpil. Tout moun ka wè sa. Men frè m, yo, m pa ka konprann bagay sa menm non menm. Annik parèt nan forè a menm. Pandan y ap priye, epi de moun yo disparèt. Ah. Se yon bagay moun pa ka konprann vre. E se priye y ap priye. Hein? Vwala. Bon, m te ka di konsa, priyè yo t ap fè a pa itil anyen la. Bon, nou gentan an pèd. Mwen menm baba, mwen m tèlman ap tranble la, frè. M ap fè pridan nan forè sa a. Ou pa ka sezi pase m. Yo, m kite sa non men. Sa gentan fin pase deja, menm si l enpòtan. Èske ou pa remake kòmsi yon gwo bout tonton, ay di yon ti lobo, byen près. De nèg, m p ap ba w manti. Ou renmen? Yo, li nan sans mwen, frè. E pa vre, non? Gade, ban m di w. Wè, ou konn wè lè kòmsi, ou wè kòmsi poul blan, e pa poul kòmsi poul Ayiti yo, non. Bagay sa yo chèch. অনেক দিন তাজা রক্ত খাইনি। Nou ap pale de sa, mwen poul blan yo. Kòmsi wè jan yo kòmsi yo près. Yo, m p ap ba w manti, nan sans mwen frè. Granm maten sa. Yo, bagay serye menn. Premye fwa, menn. Premye fwa. Ou pa mal pou wè non. Yo, e pa fòt mwen, yo. E pa fòt mwen. Yo, ann mete sa de kote an de menn. Ki sa w ap di m la, monchè, menn? Nou deja nan pwoblèm menn. Ann jere sa. Ou pa konn sa paran yo pral di non. E nou k nan kouri. Wi, wi, sa enben m di w sa. Sa enpòtan menn, men m pa wè pou ki rezon si m renmen ti lobo a, m pa ka di sa. Ou ka toujou renmen kenbe nan kè w. M pa ka kenbe nan kè m, monchè. Bagay sa yo, yo, men santiman wi menn. Antoulèka frè m, m pa ka kont ou non. Lè se kè w ki chwazi yon moun, m pa ka anpeche w. Yo, ban m al gade si m wè yo tande. Menm si m te anndan vre. Mwen m ap konpoze m la papa. Yo, m ap vini an demen. Yo, ban m baz ou frè. Yo, pa chalè. Byen menn. Mesye! Ay di la m gentan makonpwen wi men. M gentan di misye sa. Bon, nenpòt fason an la, menm si misye kanpe dan la avè m l ap jwenn la, se fanm renmen a fanm sa. Èvè jan fanm rive sou fanm nan. Oh, fanm nan nan sans mwen konsa frè. Fanm byen gra konsa menn. Oh! Fanm rive sou manzè menn. Chat! E m se yon nèg ki jènjan amò! Fanm rive sou li menn. Men kisa m ta fè? Poze m la toujou menn. Pa kont si misye ap rive kote m la, si l pa rive kote m la, deplase. Paske men m vin la, m pa chita la ankò. Ey, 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 oh. Ay, di w pa wè m la menm? Bon, ou menm nan sa ye la? Se lòt ki bloke kè m wi menn. Rete, apa depi talè a m rive la m pa jwenn yon ti sinyal menm pou m fè yon apèl. Donk son fanm raje sa fò m te gentan wè son bagay konsa. Tracy menm nou chita la byen pwòp wi li di m l al nan pipi pou jous kounya m pa janm wè l. M ta antre pou m al gade kisa l genyen, m pa konn kote m prale ki kote m pa prale. Antouka m pap fè okenn pa ankò non, m ap chita la, m pa ka fè anyen, m pa menm konn kisa l genyen. Gade koze. Sa gen yon soumoun konsa ti gason, kiyès ki ba w dwa sa? Kòman sa? E pa ansanm, bon ansanm nou vini. Ansanm nou vini, ou nèk mwen parèt, ou pa menm mande m si w ka chita, ou nèk m pran 3 bwa pou w te ban m pi bon bagay pou ou. Poze w, poze w, boubou. Kòman m ka ede w? Fè ti chita, fè ti chita. M p ap chita. Ban m di w, ou konnen ansanm nou vin la. Chè. Pa kenbe, pa poze sa. Ba yo kòmanse ap tire nan men nou anndan forè a, Nèl sa n tande a. Ou pa jwenn anyen? Men e chache m ap chache la epi m vin tonbe sou w la menm. Yeah. Sa w konnen? Ou konn apre disparisyon 2 medam Ajimal avè Sandka, mwen menm k ap kouri la epi m fin pa wè nou ankò, m ap chache, yo nan kouri kouri. Ta sanble m wè Ajimal. Kibò? Pi devan men sèlman ti bab la, ou konn linèt la nan je m, se ti bab la ki fè tankou m wè se li menm, men baz, figi chanje mèt. Kòman sa? Ay di la, nou pa wè moun yo, fò nou pale. An kote w t ap vini an, ou te wè m nan moun ki te vin ansanm avè w yo? Chita, chita, chita. Kòman m chita? Kisa, chita sa m pral di a? M p ap chita. M p ap chita. Kote m ye a m p ap chita. Pou nèg mwen vini w ap kenbe afè m. M p ap chita ti gason. Poukisa m chita? M p ap chita. M twouve w trè soumoun, ou trè pèmèt. Ou nèg mwen pa ap kenbe afè m, ou te ban m kenbe bagay pou ou. Kounye a, lè w ap di sa la, ou bezwen fè m wont. E pa kesyon m bezwen fè w wont, fò w wè level soumoun sa w gen an li pa bon pou ou, ou pa rekonèt mwen, m pa konnen, se pandan n ap vin la, m gade m wè m te avè w. Ou nèk mwen pa ap kenbe afè m, ou te ban m ki bon bagay pou ou. Kounye a lè w ap di m sa ou ka fè m wont. E pa, wi. Si gen pou wont ou ka wont paske ansanm nou vini. Stil moun ou ye a, jan de moun ou ye a, ou pa t ka wont, kòman pou te fè wont? Ou frekan anpil. E pa kesyon m frekan, m pale verite, sa k merite w se li menm m di w. On nèg chelè m konsa, w ap di m sa. Wi, ou chelè vre, m wè sa. Gad koulè ti gason an, epi l parèt l ap kenbe bagay nan men m. Gade, tankou ou menm ou pa gen rad menm. Jan m baz. Ou pa gen rad menm. Se konnya m poze m konsa, w ap di m sa. Ou tèlman poze w, m sezi, m wè sa. Wi, ou pa wè koulè de rezèv ou koulè w, ou pa wè sa? Kòman m ka ede w? Ou konn ansanm nou vin la. Sa vle di la, nou pa moun yo sa enpòtan. Se sa m ap di la, li enpòtan anpil. Bon, sa m ka di, depi lè m wè w la kòmsi m gon ti je pou ou, bagay sa yo. Sa vle di la, kòm m wè w ki t ap voye m anlè. A kouto nan men, bay mouchwa wouj, bay tèt chaje nèt. Dakò. Sa vle di moun m ap chèche a e li w wè a wi. M pa di w m wè l non. M wè yon moun ta sanble se li menm. Si bab la ka fè yon moun di se li menm. Aye m pa t gentan wè l, aye kouri m ap kouri. M wè epi m tou tonbe. Oh, bagay tèt chaje nèt. Kiyès ou di w ap chache tou menm? Ajimal. M te fè isit non. A di mwen isit m ap. Mwen, m tounen. Jan m te anndan la konnya. Eh, ou pa pou rete bay lach anndan forè a la non. Konsa w wè? An, ou fin pete kou kounya nou pral tounen. Ale bon, bon tounen. Epi papa, m sou volim vitès mwen la, w fè m kou, ou fè m kanpe papa. Bon manke bloke kè m. Paske m pran ti sa nan men w, m ap fè ti jwèt damou avè w. Ban m di w, gade mon bagay la, gade fouti pase m mon bagay la. Si e sa w di a, ou gen zye pou mwen, kòman w gen zye pou mwen an? Men m twouve ou soumoun anpil. Oh, sa rele soumoun? Ou wè m sanble avèk moun ki mezi pye w. Ou gade la pa gade men, gade men cheri. Gad figi ti nèg la epi l ap di konsa li gen zye pou mwen. Ban m di w, m di w sa deja ansanm nou vini, m pa ka fè m wont. M twouve w soumoun anpil wi. Pa di sa cheri. E vre ou pèmèt anpil, anpil, anpil wi. Ban m di w, tout bagay gen pou regle. Sa vle di si nou byen pale la m panse w ka konprann la wi. Ou konn sa m ap di w? Ou wè kòm m tande w ap di konsa, pa mwen afè m ti gason, jan fè soumoun konsa. Ou konn sa m ap di w? Ou wè lè w wè m la fè kòmsi w pa m tande paske m pa janm nan soumoun, m pa janm nan twò antre avè moun, m twouve w pèmèt anpil. M kite l ale. Pa ale, pa ale cheri. Oh. Fò m gen yon kanmenm. Mwen vole ponpe, fò m gen yon. Pa genyen. Èske konnen yon djaz koze konsa w ap di sa? E vre. Fò m gen yon kanmenm madam. Pa genyen. Kòman sa ye? Poukisa nou fè nou sa? Men n ap chache nou lontan la. Pati. Kote w te ye? Pwoblèm. Ou konn sa k gen nan forè sa la? M pa kwè machin ta mache. Kòman? Non, forè a rantre tout bon. E mwen k ta pou di forè a rantre, monchè. Sa m sot wè la? A vle di sa nou wè. Ou konnen, lè m te deplase, m te kite nou an. M ap pete kouri, m ap chache mesyedam yo. Oh, oh. Lè m gade, m wè yon moun, tankou se Ajimal. Sèl ti bab la, gade, tonbe. Menm kout kle a, ah, m kouri. Ba yo tèlman vit. Èske w kwè se yon bagay lavi, yon laverite w ap pale? Tankou de tout fason, èske se Ajimal? Oh, sa pa Ajimal sa mesye. Chè, bagay sa yon bagay ki mizè anpil. M pa ka di se Ajimal, men ti bab la m wè a demontre m se Ajimal. Misye di chanje rad. Oh. Wi, rad yo chanje. Men nou wè bagay tèt di sa. Nou wè bagay tèt di sa, nou avè nou byen pwòp, y ap chache nou, yo pa ka wè nou. Ebyen fò nou chache, ansanm nou te ye. Kounya sa w te vle m fè mwen? Ou te la. Non, m kwaze avè misye nan wout, m tou retounen. Èske ou menm ou pa gen yon presantiman k di w se Ajimal? M pa wè l. M te tou retounen. Sa vle di se sèl ou menm ki wè l? Sèl mwen menm. Se sa. Gon bagay wi. Forè a genlè ante vre wi. Nan ka sa a, sa n dwe fè la menm? Nou menm, ou di sa la? Men sa n ap fè. N ap tann nou kote nou te fè la desann nan, epi nou menm n ap kontinye wout nou. Sèlman m di nou, tann mwen kote nou te fè la desann nan, pou lè nou retounen pou nou pa jwenn nou. Dakò? Ok. N ap al gade pou n wè si nou wè mesyedam yo paske gen lòt moun nou pa wè toujou. N ap wè si nou va jwenn yo. Dakò. M ap chache w nan lari a, ou pa ka wè mwen. Kote lòt ti dam lan menm? Lage moun nan kouri isi a wi men. Fòk m vin nan forè ante m, ou pa ka, misye gentan disparèt men. Chache nan ranje ou pa ka wè misye non men.